Èske w antre san konesans? Fòk gon travay espyon k fè deja. Fò w al kay fanmi an. Fò w dòmi leve dèfwa. Fò w wè kòman fanmi an akeyi w. Fò w wè mès ki lakay fanmi an. Ou menm si w wè w ka sirmonte, lè sa w a marye. Men si w wè w pa kapab, ou mèt te renmen lagè! Se vre m renmen w, men se poko lanmou an. M ap gade fanmi an. Èske m ka rantre kò m la? Si m wè m pa kapab, frè, lanmou babay. Je m'en vais moi. E anpil nan nou la, pandan m ap pale a, nou di si n te konn pawòl sa yo, nou pa t ap antre la. Lè w ap marye, fò w gen karaktè. Paske w pa marye pou de twa jou, ou marye pou yon etènite. Lè w ap antre nan yon fanmi, lè w gade w wè kouzen, papa, yo fè pitit deyò. Fòk fò je w klè wi papa. Men homme de Dieu a te mèt homme de Dieu. Fò pa kouri fè l konfyans paske l soti nan yon fanmi k ap fè pitit deyò. Fò w konnen èske w ap ka gen angrenay la. Èske w ap ka priye lè w wè l pral vle tonbe a yon moun. Èske w ap ka priye. Sa fè w ap wè gen anpil.